Ban m rele Woody paske m bezwen Woody trè enpòtan la pou m di yon bagay. Alo? Kòman w ye w anfòm? Ya m anfòm. M tande non, m bezwen w trè enpòtan la wi. Paske ou te di m ou se yon badikan, m bezwen w pou mennen m lakay ougan pa w la wi. Sèvant sa yo m pap ba yo yon semèn ankò non. M anvi tiye yo. Sof m tiye de timoun yo oubyen m tiye de medam yo. Oubyen m tiye tou le 4 menm si de. Daprè kote nan ti baz la. Dakò pa gen pwoblèm. N ap pale tande m ap rele w. Sa se travay sa w ap mache fè? On nan manje mouton pa ko papa. Sa k di m nan manje moun? Bon m tande w ap pale. Deplase devan m la. Soti devan m la. Soti eklere. M nan manje moun. W ap fè maka. An m ale m al jwenn yon ti danje paske m bezwen trete. Moun sa yo p ap chape di m. Bonswa Ruthie, kòman w ye? Ou anfòm? Mèsi. E, ou konn poukisa m rele w la? M bezwen w trè enpòtan la. Ou wè la? Sèvant sa yo ap banm pwoblèm la. Ou wè kounya la an al nan mennen m lakay ougan pou mwen silvouplè. Ou wè pou m tiye, m ap tiye tout nèt. Ok, nan mwen. Ok. E ki moun sa? Ben ok. Tout sa mwen fè pou la, la. Ya, m ap fin tiye. E sa m pa konnen, se ou di mwen konnen ki konba ki fè l ye, li mennen m kote w. Ou wè mwen menm, m pa nan kòmsi bòkò vòlè k ap pran kòb a moun pou granmesi. W ap travay pou mwen la, yon jou, de jou, moun nan dwe moun tou, epi pou pote kòb ankò. W ap vin kote w la pou de sèvant de Dye k ap vin pwoblèm. Swa w tiye toule, yo gen de, yo chak gen yon piti, swa w tiye toule kat pye, swa w tiye de piti pye, m pa konnen sa w ap fè. Sèl sa, m bezwen moun yo mouri. Bon se, gen lang ki toujou ap bay dezòd. Premye dezyèm pye. Isit la, m ap fè travay la pou ou epi m ap fè pye pou ou. Wi, ok, m ap bay li. Ok. Resevwa, w ap ban mwen, m ap fè l pi byen, men ban m touche pou ou. Bon touche, tande kòman m monte lajan, bon touche pou mwen. Wi, ban m touche pou ou. Travay la pa bon. Travay la pa byen. M kwè nan tèt. Men lajan, san fè plis. Men. Ok. M ap travay pou ou. Travay pou touye moun, touye moun, touye moun. Ay! Ok! Moun sa, dyab la, se li m bezwen pou l al fè travay sa. Pa kite l al an ven. Se li k pou genyen batay la. Ale. Mèsi pou jwenn travay ou. Ok. Bon, e ki siy m ap wè e m jwenn travay mwen? W ap fè 3 siy. W ap fè se la, epi w ap fè la, w ap fè la. Sa vle di m mèt tou fè la oubyen? Ou mèt tou fè la pou w ka jwenn repons. Ou di m la? Wi. La la. Wi. La. Sa vle di bagay la gentan. Alèz, w ap jwenn li. Ok, gade m byen wi. Ok. Ou mande m lajan san kontwole m ba w lajan? Wi. M pa nan ba w ankò vòlè ankò m di sa? Men pa vòlè sè m. Men ok. Ok. Ok, m ale wi, ougan. Ok. Ou di m ale. Dakò. Se demwazèl la mwen, li fòm. moun yo fin mouri. M ap pote 100 000 dola. Kounya. Alo, Tina, ou pa wè se lè moun yo fin mouri, pote 100 000 dola. Ale, bòn jounen. Ay, ay, ay.